Woy, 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 m fin gade videyo sa, m pa ka pale. M vin pataje l avèk nou. Yon moun k ap travay kay yon madan marye, yo rele moun sa yo sèvant nan peyi Dayiti. Epi, nèg la nan yon relasyon avèk sèvant lan. Epi, yo te panse madan marye a pa la. Kote w ap gade mesye marye a k ap lave pye sèvant lan. Epi madan marye a vin parèt, gade byen pou w wè, kote sèvant lan fè pap li pran tèt nèg la, li foure l nan dlo a, li fè kòmsi se lave li t ap lave tèt li. Ann swiv ansanm. Timoun ou pa ka pa ri la. Humm. Moun sa yo entèlijan anpil wi. Ann gade pou nou wè. Se sak fè yo di w gen moun ki te konnen l, gen moun ki pat konnen l. Yo manke pran w la. Yo manke pran w la mezanmi. Abòne, pataje, klike.